Bonswa tout moun, kòman nou ye? Oubyen bonjou, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. M ap mande nou pou nou ede m pataje videyo sa paske se yon ti ayisyen ki pèdi nan peyi Kolonbi, nan zòn ki rele Nekokli an. Kote ke, bon, m pral mete foto misye, bon, e m ap oblije mete l pou nou ka wè l. E konsa si nou rekonèt li, si nou rekonèt paran l, n ap di yo pou yo ale nan pòs polis Nekokli pou yo ka pran l. Paske te gen yon kolonbyèn ki sanble te jwenn misye nan lari a yè swa, epi li pote l nan baz kote ki gen ayisyen yo. E kounye a ayisyen yo menm lè yo wè yo pa rekonèt li, yo pa rekonèt fanmi li, e misye ton ti an t ap kriye, li pa t ka pale. Yo te blije ale nan pòs polis nan zòn Nekoukli an avèk li. Epi yo ekri mwen pou m fè mesaj lan pase, konsa pou paran li kapab wè ke timoun nan men tèl kote ke li ye. So, paran ti pitit sa, m panse ke depi w ap wè videyo a, w ap gentan konnen ki kote pou w al pran l egzakteman, paske Nekokli an pa twò gran, e w ap gentan konnen w al nan pòs polis lan, timoun nan ap tann ou nan pòs polis la. Men kounye a tou, ban m voye yon ti mesaj ba nou. Mezanmi, m konnen nou ka nan difikilte, nou ka ap pati, nou ka gen tout pwoblèm ki egziste sou latè, men depi anvan nou pran raje an, nou gentan ap pèdi timoun yo. So, la se yon neglijans ke l ye, se pa pwoblèm ankò, paske Nekokli an, nou poko menm atake bato an, se ti kote bò dlo an, anvan pou w antre Panama. Sètadi ke timoun nan pa ta gen dwa pèdi nan men w nan zòn sa la. Bon, nou espere ke se pa anyen paran an genyen, men mezanmi tanpri, lè n ap pati avèk timoun yo tou, fòk nou fè pridans avè yo, paske nou konnen se sou kont nou yo ye, se timoun yo ye, yo pa ka jere jan de bagay sa yo, paske, hey, kòman w fè kite yon timoun ap sove nan men w, oubyen ou la, ou poko menm nan raje, ou poko menm nan difikilte yo. Donk, m panse n ap ede m pataje videyo sa, kote ke pou paran an kapab wè timoun li an nan komisarya, nan pòs polis ki nan zòn Nekokli an. Nekokli se yon ti zòn nan Kolonbi, anvan w atake dlo pou w al pran raje, pou w al Panama. Donk, sonje m di nou, souvan lè m fè videyo sa yo, m pa di pèsòn moun ale, m pa di pèsòn moun pa ale, men m konnen nou ka nan nesesite pou nou ale nan peyi destinasyon nou an, ki se Lèzetazini. Men fòk nou fè pridans tou avèk timoun yo, paske sè dènyè jou la, anpil timoun ap pèdi nan men paran yo. Donk sa, genyen ki se pa fòt yo, paske yo pase move moman, genyen ki pèdi lavi yo, men genyen tou, tankou nan sans sa ke n ap pale a la, e m pa konnen sa k pase egzakteman, men m panse se yon neglijans ke l ye. E donk, m pa vin la pou m jije nou tou, m pa konnen rezon an egzakteman, men, ou menm k ap gade videyo sa, ede m pataje l pou paran timoun nan kapab al chèche timoun nan nan pòs polis ki Nekokli an nan peyi Kolonbi. Se bò dlo an ke li ye, anvan w pran raje pou w antre Panama a. Donk, paran an, jwèt nan men nou, lè timoun yo nan men nou tou, kenbe yo di, pa kite yo lache, pa kite yo lage, pa kite yo kouri, pa kite yo deplase san ke nou menm nou p ap deplase avèk yo. Donk, se t on plezi, yon bèl ti gason konsa, al pran l nan pòs polis lan, epi pwoteje l plis.